Maryaj sa a ant MOJPED, ki se Mouvman Jèn Patriyòt Entegre pou Devlòpman, ak Leta ayisyen, pou mete konplèks edikatif ak sanitè sa a nan Kara 2 rive posib gras ak volonte depite Arnel Belizaire ki mete yon kawo tè a dispozisyon òganizasyon an pou mete 4 pwojè kominotè anndan espas la nan Kara 2. Premye pwojè a, ki se yon sant sante kominotè, peyi Meksik ofri pèp ayisyen an, ki pral tabli nan Kara 2 ki sou komin Dèlma. Men plis moun ki pral benefisye sant sante sa a, se moun Taba ak Dèlma. Dayè, 3 batiman pou loje sant sante a fin konstwi, li rete sèlman seramik ki pou poze anndan batiman yo, ki se responsabilite Leta ayisyen atravè ministè sante piblik pou yo ka vin enstale materyèl yo. Depite Arnel Belizaire ki t ap jere pwojè a ap di popilasyon ayisyèn nan aprè sant sante a, kisa ki pral fèt sou rès teren an. Andedan kote nou ye la, se Complexe éducatif et sanitaire de MOJPED. Ladann, nou dispoze pati ke sa ou wè dèyè w lan, se pati sa a ki pral genyen lekòl teknik de kad entèmedyè an sante. Paske yo di ke nou jwenn anpil pwofesyonèl de sante, men kad entèmedyè yo nou pa genyen yo anpil. Se ke m fè yon lòt sakrifis ankò, m mete pati tèren sa a disponib pou pwojè sante e edikasyon. Nan lòt bò dwat ou an, se Verona Haute Couture ke tout moun an Ayiti konnen, ki fè yon patenarya a MOJPED, yo mete Verona nan yon nivo kominotè. Sa a pral genyen Centre d'Art Verona MOJPED Centre d'Art Communautaire, k ap al aprann timoun yo fè bwodri, kouti, patisri, epi tout sa ki konsène art lan, ke mwen menm m pa tèlman konnen, se madam Périclès avèk madam Jacqueline Francis ki travay sou pwojè sa a. Anwo a li menm, nou genyen Centre de formation cybernétique. Sa vle di ke l ap itil moun ki pwofesyonèl deja e l ap itil jenn gason ki ta renmen aprann yon metye a distans. Men tout kourikouloum sa yo, fò yo prepare aprè les standards du Mexique et du Venezuela. Pou lè etidyan an fini la, l fin gradye, pou yo konnen se menm pwogram nan ki te aplike nan lekòl sa a, li kapab al fè seminè avè yo, yo kapab sètifye ke lisans ke Leta ap ba yo a pou rekonèt yo lakay yo tou. Pami 4 pwojè sa yo, se sèlman sant sante a ki prèske prè. Men, espas sa a la pou mete 3 lòt pwojè, depite Arnel Belizaire ap eksplike kòman pwosesis la ye. Meksik klè avèk Leta ayisyen. Se poutèt sa w ap wè nan pwojè a kounye a la, w ap wè Afè etranjè angaje l, e CNE se li ki te kòmanse fè travay lan. Se sa k fè o debi, te gen moun ki te di ke CNE ap travay nan tè Arnel Belizaire pou m t al fè otèl. Jodi a m di nasyon an se pa t pou m te fè otèl. Se m te fè travay kominotè. Men CNE li menm, li gentan ap fè tout evalyasyon n la, yo gentan ap fè etid sòl lan la, tout materyèl yo andedan, pou yo wè kòman ke y ap fini n. Paske Meksik klè avèk Leta ayisyen, premyè dam di Meksik lan avèk minis afè etranjè oubyen DG sante piblik lan, yo ta renmen vin ogire la fen janvye. Pou yo kòmanse lòt pwojè an, ke yo gentan apwouve deja, fò premyè dam nan vin inogire sant lan avèk premyè dam de la Repiblik Dayiti an, avèk lòt otorite ki konsène yo, pou yo ka wè ke pwojè a avanse. Sant sante kominotè, lekòl kad entèmedyè an sante, Verona Mojped Centre d'Art Communautaire, sant fòmasyon sibènetik, se 4 pwojè sa yo ki pral fèt sou yon kawo tè ki disponib nan Kara 2. Andedan espas sa tou, gen yon santral dlo trete, toujou nan kad patenarya ant Leta ayisyen ak peyi donatè yo, aprè tranblemanntè 12 janvye a, peyi Venezuela te fè Ayiti kado. Men jiskaprezan, popilasyon Dèlma Taba a pako ka jwenn dlo sa a pou yo bwè. Depite Arnel Belizaire di se responsabilite DINEPA pou fini pwojè sa a. Lè pwojè a te kòmanse, li te kòmanse sou do sante piblik. Men lè prezidan Preval te vin bay kòb sibvansyon pou kolera atravè lajan ke yo te kolekte nan non pèp ayisyen an, yo vin bay DINEPA plen responsabilite l. Mwen menm m te fè devwa mwen, m ale kot direktè DINEPA, mwen remèt li pwojè a, mwen di direktè DINEPA, nou p ap fè kado dlo, paske li ap nan yon konplèks. Men, l ap pa ka vann a menm pri a tout lòt kote, paske se don Venezuela bay pèp ayisyen an. Fò DINEPA vin fini l pou MOJPED ka pran responsabilite l pou l ka peye DINEPA dlo chak mwa. Men avan ke yo te ban nou materyèl lan, yo te klè avè nou. Yo te di y ap fè enstalasyon pou nou, y ap fè sipèvizyon pou nou, y ap fòme moun pou nou pou travay nan materyèl yo. Men rezèvwa ke ou wè m kòmanse la a, mwen te kòmanse l akoz de don sèten kamarad te ban mwen avèk sante piblik, ke yo pa vle nou di non yo kòmsi ke se yo ki te bay lajan an. Men lè yo vin la, yo wè ke kote lajan yo a pase. Men kòm se DINEPA kounye a la ki gen dwa pou l entèveni nan domèn nan, nou remèt li pwojè a pou l finalize l, pou l mete l o sèvis de la popilasyon. Se ke si gen yon reta jiskaprezan nan santral dlo trete a ke ki ofè pa le Venezuela a pèp ayisyen an, se pa mwen ki responsab, paske m fè devwa mwen, m te pote pwojè a bay DINEPA, e depi prè de 6 ou 7 mwa, yo di yo gen teknisyen k ap travay sou li pou finalize. Kisa? Fini yon rezèvwa sèlman, fè dlo a rantre nan rezèvwa la. Paske blan yo te gentan fin enstale tout materyèl yo ke nou ka wè la. Yo fòme moun deja ki pou fè sèvis nan materyèl yo. Yo di sèlman, sèl lè nou ka rele l, se si manbràn yo ta gon pwoblèm, paske yo gen garanti, okey, 10 an sou li pou nou pa manyen l, pou nou ta fè anbasad la konsa. Anbasad Venezuela li menm ap voye teknisyen, ok, pou yo vin ranje l. Se ke tout bagay prè de la part de Venezuela yo menm pou yo vin inogire paske enstalasyon yo a fini. Osito ke DINEPA fini rezèvwa la, li fè dlo a rantre nan rezèvwa la, otorite venezuelyen yo prè avèk otorite ayisyen yo pou yo vin inogire santral dlo trete a k ap bay moun Dèlma ak Taba 276 mil lit dlo pa jou. Andedan espas sa tou, se la yo estoke latrin pou pwojè latrinizasyon kominotè ki te deja demare nan plizyè vil pwovens, men chanjman politik yo, daprè depite Belizaire, fè pwojè sa a kanpe. Yon pwojè m te kòmanse ak sante piblik nan faz kominotè ki pa anndan Pòtoprens. Men, kòm ou konnen, e chanjman politik lan, e otrejou m t al kote minis sante piblik lan pou m te fè minis sante piblik la konnen ki tip de pwojè ke m te gen nan men m ke m t ap jere pou sante piblik avèk lè donatè, kankou Venezuela, Meksik, Brezil. Men minis lan pa t resevwa m. Li te di m ke m a wè a DG an. Ke DG an li menm li pa gen dwa pou l deside, paske se le minis ki fè fas, ok, politik lan avèk etranje yo. Bon, kòm li pa t resevwa m, m pa konn pou ki rezon, petèt ke l te okipe oubyen ke paske m pa t gen randevou. Nou konnen ke li ap gade entèvyou an la, nou di l ke pwojè latrinizasyon kominotè lan, ke nou te kòmanse avèk moun ki rete nan andeyò yo, pou yo pa twalèt nan bwa ni anba raje ankò, pwojè a toujou la. Tout rès latrin yo toujou la. Se ke li menm si l deside pou l ofri sèvis li ak popilasyon an, l a fè m konnen, paske mwen m chwazi pou m sèvi, depi l prè pou l kontinye pwojè a, m ap vini, m ap ba l detay nan ki pwen nou ye, ki kote l te kòmanse, ki sa k fèt deja. Depite Delma Taba ki t ap jere èd Meksik, Venezuela ak Brezil pou ministè sante piblik aprè tranblemanntè 12 janvye a, te pwofite okazyon an pou l mande nouvèl otorite yo travay rapid pou Ayiti pa pèdi èd 3 peyi sa yo konte bay pèp ayisyen an. Sa ki rete an, se pa bò kote donatè yo li ye. Tou lè 3 konntenè ki pou meble klinik lan, pou mete tout aparèy de dyaliz, tout aparèy ke w konnen yon sant de sante a li bezwen, yo la deja. Yo tèlman la, yo otrejou, y al fè foto dèlko an de 75 kilowat ki rantre deja. Sèl sa k rete la pou sant de sante a fini, se mete seramik yo andedan, ke ki achte deja par le ministère de la santé publique, se achte siman sèlman, menm kòb bòs lan, li dispoze deja. Se siman an sèlman, nou pa t fè previzyon sou li. ki rete pou monte seramik yo andedan, monte twalèt yo, monte evye yo, epi pou le Mexique li menm fè konntenè yo vin la pou yo meble tou lè 3 sant yo ke w wè la. Menm nan farmasi an ke w wè y ap konstwi lòt bò a k poko fini an, yo gentan gen de medikaman ki pa perisab ki gentan la deja. Kote ke yo pral fè sal de vaksinasyon yo, tout frijidè yo gentan la deja pou sal de vaksinasyon an. Se twalèt deyò a ke sante piblik genyen pou l achte yon lòt ti kay konsa, paske lòt kay ou wè kote k fè famasi an, se yon don ke yo fè MOJPED, se GMI Construction ki fè l don an. Li di ke li pap ban nou tou lè 2, e li, anbasad di Meksik pa vle ke nou mete yon lòt estrikti diferan de estrikti sa. Dènye kay ki pou fè twalèt lan, se yo, nou menm, Leta ayisyen ki pou achte l, pou yo finalize pwojè a ban nou. Popilasyon Dèlma Taba la ap tann desizyon otorite yo pou pèmèt DINEPA fini santral dlo potab la nan Kara 2, pou sant sante a ka inogire, epi pou 3 lòt pwojè ki prevwa andedan espas la fèt pi rapid, k ap bon pou kominote a.